Arestasyon militan politik Machado Tristan ki pwòch opozisyon an soulve anpil deba ak reyaksyon sou medya sosyo yo. Pou anpil moun, Machado Tristan ta arete sou manda ansyen depite Tigwav la, Jacques Stevenson Timoléon. Nan yon kout entèvansyon mesye Timoléon fè nan mikwo nou, li voye jete byen lwen pawòl k ap di se li menm ki motè arestasyon Machado Tristan. Men mwen nye tout enplikasyon mwen nan kesyon de dosye sa. Paske la, pa gen anyen pou m wè ditou. E non m site endiman. E se par le biais de rezo sosyo yo, m wè kèlke atik. Pi lwen, Stevenson Jacques Timoléon eksplike, efektivman, fanmi Timoléon te gen ti pwoblèm ak Machado Tristan ki te fè grafiti sou kay manman li pandan peryòd kovid 19 la, kote Machado te ekri sou kay la sant karantèn. Malgre li di te gen manda ki te desène kont Machado, mesye Timoléon di li pa t fè okenn swivi. Nan sa k konsène mwen, efektivman, gen yon ekranj pa bonòm sa, il y a quelques mois, lè ke kowona te fèk deklare, kote ke bonòm sa te ekri sou mi, dè grafiti sou mi kay manman m, piske manman m se yon ti boucha jenè, mwen te pran prekosyon e pou fè aparèy jistis la vini fè sa. Ok. Men apati de la, manda te tou dechène. Men mwen menm, m pa t jije bon pou m te ba okenn swit, paske m te estime ke bonòm nan se t yon bonòm ki te an mal de paraître. Daprè yon vwa k ap sikile sou platfòm WhatsApp, li eksplike se ta rezon familyal ki lakoz Machado fèmen dèyè 4 miray. Poze Timoléon kesyon pou konnen èske l ap pwofite egzekite manda fanmi an gen kont Machado, ansyen reprezantan Tigwav nan chanm ki pi ba a pa t pase pa 4 chemen pou di non, yo p ap egzekite manda a. M pa menm konn bonòm nan menm, m tande non an chak kontrè m pa menm konn kote manda a ye, paske jij ki te sezi de dosye a alepòk, se te le jij Louis Frère, e alò ke bonòm nan ta sanble l arete sou manda jij Valenbrun, e manda a rete nan men grefye a jiskaprezan, e answit pa gen kesyon de manda ditou, paske nou pa atann fè sa, jan ke m di an, misye gen twòp pwoblèm deja pou se nou menm ki ta vin ajoute sou la, nou pa gen anyen pou nou wè avèk kesyon an e pa gen okenn suit nou antann done tou, nou antann bay dat tou senpleman, jan ke m di w lan, pa pridans e pa prekosyon, lajistis sezi de aksyon repreyansib bonòm nan te fè a la, men nou menm nan sa k konsène nou pa gen absoliman anyen, pa gen kesyon de manda ke nou pral fè egzekite. Dayè, nou pa t janm rantre an posesyon de manda. Manda te tou rete nan men. N ap raple Machado Tristan jwenn arestasyon li lendi 24 out 2020 an nan Tigwav. Machado Tristan ki te enplike fò nan mouvman k ap fèt kont pouvwa ki la a ta genyen plizyè lòt manda dèyè l.